Bonjou bonswa tout moun, jodi a nou retounen avèk yon lòt videyo pou ou, ou menm ki gen cheve w ki ap kase, ki manke idrate, ki sèk, nou pote yon lwil pou ou ki ap ede ou avèk sa. Lwil sa li se lwil kawòt. Nou konnen kawòt se yon bagay ki gen anpil anpil vitamin e lwil sa li trè bon pou cheve ki abime. Lwil sa ou kapab itilize l plizyè fason, ou kapab bay cheve a yon ben d'huile avan ou lave l. Oubyen grese cheve a aprè ou fin lave l. Men kisa nou ap bezwen pou nou fè lwil sa. Nou ap bezwen 2 kawòt, epi nou ap bezwen lwil doliv, men se lwil doliv ki pur la. Evite pou nou pa pran sa ki melanje, paske gen ki melanje. Kounya la mwen pral graje kawòt la. Ou mèt graje li avèk tout po, pa gen pwoblèm. Ou lave li byen bèl, byen pwòp, aprè sa ou graje li. Ou kapab itilize nenpòt lòt lwil pou fè li, mwen mete lwil doliv ladan l paske se bain d'huile mwen pral fè avèk li. Ok, kounya la mwen fin graje li, byen graje, nou kapab wè l la, mwen fini graje li. Kounya la mwen pral mete li nan yon bokal ki pwòp. M ap itilize men mwen pou m mete li pou pi fasil, pa gen pwoblèm ou kapab mete men w ladan l, se sa k fè an kwizin li rekòmande pou toujou koupe zong ou pou zong ou pa kenbe kras. Donk se sa k fè nou wè ke m itilize men m. Epi aprè sa mwen pral mete lwil la ladan l, mwen ap mete l nan frijidè, m ap kite l fè 72 è de tan, sa vle di 3 jou. Ok, jan m te di nou an, m kite l fè 3 jou nan frijidè, kounya la mwen pral koule li pou m ka pran lwil lan epi pou m kapab jete ma a. Lwil doliv la li pran tout vitamin kawòt la, s on lwil ki bon anpil, se sa k fè li toujou bon avan ou lave cheve w pou ba l cheve a yon ben d'huile ki ap ede cheve a pou l pa kase pandan w ap demele l lè ou ap lave l. Ou kapab itilize nenpòt lòt lwil pou fè l, pa sèlman avèk lwil doliv ou ka fè l, ou kapab fè l avèk nenpòt lòt lwil tou. Ok mezanmi, men lwil la, m gentan fin koule li, jan m di nou an, ou kapab itilize l pou grese cheve a avan ou lave l, yon jou davans, oubyen ou itilize l aprè ou fin lave cheve w pou grese cheve a. Toujou sonje pou konsève l nan frijidè lè w fin sèvi avèk li pou l pa pèdi vitamin li. Donk, kòm nou konnen l deja, se toujou yon plezi pou m pataje ti videyo sa yo ansanm avèk nou. Pa bliye kite yon kòmantè pou di kòman ou te twouve videyo a. Babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt videyo.